Medam, mesye, bonswa. E jodi a se dimanch, dimanch 26 jiyè 2026. E jan nou t ap tann ni, wi, Bakòp Feray pa egziste ankò, daprè yon deklarasyon pou laprès majistra Mirebalais a Locha Laguerre fè. Li eksplike li retire kouvèti ke l te konn bay Bakòp Feray la, e kèlkeswa moun ki ta wè yon moun nan lari ak zam nan men l e l ta deklare ke li se manm Bakòp Feray, se pou yo arete l, mennen l bay lapolis ak lajistis, paske te gen yon rankont ki te fèt jodi a, e nan yon otèl nan vil la, kote nan zòn Lédier, kote yo te resevwa mesye Bakòp Feray yo, manm Gwoup pou lapè, Gwoup pou lapè a te la, manm Gwoup pou lapè a te la, e lapolis, jij depè, tout moun sa yo te la, e yo resevwa zam yo, e jij depè drese yon pwosè vèbal pou kapab resevwa, apre yo fin resevwa zam yo, yo drese yon pwosè vèbal e pou sa. Kidonk, apati de jodi a, pa gen Bakòp Feray ankò, e n ap tann definitivman, n ap tann definitivman pou ke e mesye a zam yo, yo menm, ofisyèlman, kite vil la. Lè m di kite vil la, m te ka di kite komin lan, plis ke Gaskòy, Gaskòy, Boukan Kare, Krèk Brile, e menm Sarazen, tout zòn sa yo te gen mesye ak zam e ladan yo, tout zòn sa yo te kouvri avèk mesye avèk zam, kòmsi se pa t santre vil Mirebalais a sèlman ki te gen moun a zam ladan l. E n ap tann pou mesye yo ofisyèlman kite espas sa yo, epi pou Leta li menm kapab pran angajman pou kraze barikad sa yo, paske vil la enpratikab, vil la, lè m di enpratikab la, menm moun a pye prèske pa ka pratike vil la pa rapò tout kantite gwo toto barikad ki gen nan vil la, m pa bezwen di w pou moto, pou machin, donk fòk gen gwo travay ki fèt, fòk Leta fè gwo travay, kraze barikad, ranmase fatra, epi pou vil la kapab vin pratikab ankò. Donk se sa ki genyen nan moman, se sa ki gen kòm aktyalite, apati de jodi an, apati de aswè a la, apati de demen si Dye ve, n ap swiv pou n wè èske semèn nan la, mesye a zam yo ap kite vil la, paske se sa yo te di, otomatikman Bakòp Feray pa egziste ankò, imedyatman Bakòp Feray pa operasyonèl ankò, donk yo menm y ap kite vil la. Donk se sa yo te pwomèt e m panse ke se sa y ap fè, men jan m di nou an, tout seksyon kominal yo nèt te kouvri avèk nèg ki avèk zam, donk n ap tann pou yo fè ak pa yo a, paske Locha Remy li menm, Locha Laguerre li menm ofisyèlman, e li di ke Bakòp Feray pa operasyonèl ankò. Se konsa bagay la ye la nan vil la, se sa k ap pati la. Donk tout zam yo rekipere pa lapolis ak lajistis nan vil Mirebalais, medam e mesye. Onè pou mwen pou n prezan la pandan mwen te nan yon rankont la. E nou konnen li kesyon don lapè. Yon lapè m pa t konprann. Pandan de twa jou mwen fè chita avèk komisyon pou lapè a ke m di yo kouraj. E nou genyen repoze m ki te bay otorizasyon ou di mwens ki te fòme Bakòp Feray. Ke tout moun konnen sou tout letandi di teritwa. Donk, repoze m sòti yon nòt tou resamman pou l retire tèt li nan kesyon Bakòp Feray ke mwen menm, Lochard, ki se mè Mirbalè, te bay kouvèti. Donk, kouvèti sa pa t gen ni lapolis, ni lajistis, ni pèsòn moun ki te ka bay li ke mwen, ansanm avèk otorite sivil yo, moun ki nan sosyete sivil yo, nou te chwazi bay otorizasyon avèk Bakòp Feray pou l ka fonksyone bò kote lapolis. Jodi dimanch lan, m sot chita avèk responsab ki nan jistis, ki nan lapolis, avèk responsab ki t ap jere branch Bakòp Feray ki pa bò isi an, ki se Dunel. Jodi a, mwen te vin chita devan moun sa yo pou m di Lochard Laguerre retire tout kouvèti li te bay avèk bakòp feray la. Sa vle di, depi jodi a, si yo jwenn yon moun ki fè tèt li pase pou bakòp feray, se pa pou mwen l ye, se pou lajistis avèk lapolis. Mèsi anpil.